kòb la poko depanse kòb la la. Yo di menm labank pa ka kenbe kòb la. M pa konnen. Bon, ou fè m reponn deja, men. Akoz ke m gon konsyans sitwayèn. Di ke fòk ou poze kesyon nan peyi. Tankou kote kòb Petro Caribe a, tankou kote de seri de lòt bagay fè, tankou kote kòb Lakwa Wouj la, yon pakèt lòt bagay pou poze kesyon. Men èske w kwè selon ou menm, jiska moman la, se paske w estime ke mouvman li jis e lejitim? Mouvman an jis, li lejitim, li sivil, li pasifik, e se si ke toujou gen enfiltrasyon politik, men mwen menm pa pou sa m la. Men nou wè ke w se youn nan atis ki la, èske w te konsète ak lòt atis ki pa te la? Monchè, m ap di w onètman, m ap swiv dosye sa de prè depi lontan, menm si m pa t janm vrèman pale de sa. Mwen konnen ke gen lòt atis k ap vini, sa se si. E yo gen la petèt poko rive. Mwen konnen yo gen la yon ti jan trè ezitan paske. Nou bezwen Ti Joe, Ti Joe se nou bezwen. Ti Joe nou bezwen. Lòt atis yo ki enterè yo pou yo vini? Bon, mwen se ke si tout atis ap poze menm kesyon an, li pral fè tout moun wè a. Rele Tonton Bicha pou nou, Tonton Bicha! Se de pòtpawòl. Bann Tonton Bicha! Men mwen m ap di onètman, si nou wè ke gen atis ki pa la, se paske yo just pè yo pou yo nan politik. Èske w konprann? Sa m klè sou sa. E mwen m pa kè. Mwen m vrèman pa kè. Just. Anfòm Mika.